Mesye. Nòmal, nòmal nèt wi papa. Shit, man. Yo, oh, balo baz. Sa pou fè? Men, e jèn parèy mwen wi, m pa ka fè w mal. M ka fè w mal? Sa w gen? Yo, men, e sa m ap pran sou e, men, tèt mwen nan malè la, men, m pa ba w manti. Si m nan malè nèt la, patnè, sa m jwenn nan men m, 4 goud, patnè, 4 goud. 4 goud. Wi, 4 goud. W ap fè rabè, men. Ah, rabè, men. Mwen tire 500 pou ou, men. Ou tire 500 mwen? Wi, mwen tire 500 pou ou, men, paske m nan malè la, men, paske, men, gen m nan dwòl nan men m, m pa ka fè way, m pa ka fè tchwè. Epi ti wè sa w ta fè pou jèn parèy ou menm. Gon kòb m pral chèche la, lè m tounen m a ba ou l. Ki bò menm? M pral chèche, lè m tounen m a ba ou l monchè. Ah monchè men, tou ban m ti bagay sa menm, Pa gen sou mwen, lè m tounen m a ba ou l. Devan la. Ah monchè men, gen nan dwòl la e papa, kounya la menm, jis kilè w ap tounen la? Talè konsa m ap tounen. Ah men fè rapid non papa, gen nan dwòl. Woy! Gad figi egare a, yon bon ti telefòn konsa l gen l vann mwen. Pandan m pap ba l yon goud. Sa tou pull up nan street. Pral byen vire a sa nan vil la. Kèt mesye oh! Men tanperati ap fè nwa menn kèt sa lodè sa fè m la. Oh! Sa misye te fè ankò? Tann dat misye di menn nan poko kòb la. Oh oh! Kèt mesye gèlè nòmal nòmal nèt. Brezil elimine, sèl Ajantin nou rete nan zòn nan. Kounya m pral jofe Ajantin. M ap toujou fanatik Ajantin paske Brezil elimine. Kounya la, n ap oblije jofe Ajantin, fanatik Brezil yo. Fò n pa fè sanwont. M pou Ajantin mwen menm. M pa pou lòt moun. M ta renmen n chanpyon. Dat Amerik la pa pran koup dimond. Frè pam sak gen la menm? Anfòm baz. Ah mwen panse yon bagay m vin mande la Kisa frè? Ki nasyonalite w? Nasyonalite peyizan. Oh!